Nou gon Isaac ki pral rann nou vizit la sou pe. E fò nou te prepare. E mwen jwenn kolaborasyon majistra Dèlma a, ki mwen konnen te gon klinik mobil, ki te aksepte pou l te prete nou li. E m di l mèsi pou sa. E kòm nou menm nou gen materyèl e nou gen yon staff de doktè avèk enfimyè volontè, e yo vin la, y ap ekipe klinik mobil la pou nou ka deplase nan zòn metwopolitèn nan e pou n al pote sekou kote nou kapab. Nou ka reyalize tou ke nou gen 2 anbilans ke nou amenaje la a, e yo p ap sèvi vreman kòm anbilans, men sitou, e kankou m ta ka di de klinik stasyonè. Sa vle di ke lè yo rele pou yo di nou gon zòn ki gon pwoblèm, anbilans sa yo pral deplase, yo pral sou plas pou yo ka pote swen bay popilasyon an. Ou ka konprann ke se yon bagay ke nou fè a la dènyè minit, piske nou te deja gen materyèl la, men nou konnen ke gen de nimewo telefòn ki a la dispozisyon de popilasyon. Nou gen etwal 300, nou gen 177 177 tou, kote moun ka rele pou di si yo gon pwoblèm e pou yo ka jwenn èd. E m ap di tout moun se pou yo swiv konsiy ke y ap tande nan radyo yo. Nou gen direksyon la pwoteksyon sivil ki li menm prepoze pou sa. So, otorite konsène yo gen de mesaj ke y ap pase. M ap mande tout moun tanpri, tanpri an gras, swiv mesaj ke yo tande nan radyo yo, swiv konsiy yo. E jan slogan nou an di, malè pa gen prejije, sa vle di ke se mèt kò k pou veye kò, pran prekosyon, fè atansyon. E nou menm nan biwo premyè dam nan, e m konnen nan gouvènman an, e nan biwo prezidans lan tou, n ap pote le maximum de sekou ke nou kapab a moun yo.